Prezante moun yo kiyès ou ye dabò epi kisa ou reprezante anndan Egen Konpa. Bon, a vrè di, m di m se Maestro Egen, sa m di w la tout moun konnen Jacob Batteur. Sou non ti non mwen se Chere Djaz lan, sa m di w la. Nou nan fòmasyon djaz lan la, nou pral frape avèk Klass, dorenavan nou gen yon bèl mizik ki sou rezo sosyo a, ki se Egen Padone, sa m di w la. Yon moun ou vle tande mizik la, ou ka ale sou YouTube, tape Egen Padone. W ap jwenn tout sa pou w jwenn, e m panse ke n ap travay, nou gen yon albòm n ap travay. Disi lòt ane, m panse ke n ap prè avèk albòm nan. Men n ap pèfòme, n ap travay di, sa m di w lan, ekip la anndan an, nan bis lan la. Epi nou pral tcheke anndan pou fè sa gen pou n fè. Ou wè sa m di w lan? Ok. Bon, nou deja gen Marco Antidòt, Bèl Jwèt ansanm avèk nou la. Fò m di nou se youn nan animatè Radyo Alyans Entè. M pa konnen èske w ta vle fè yon ti pale ansanm avèk animatè an pou l poze w kèk ti kesyon. M panse ke m gen pou m pale avèk maestro a, n ap fin fè tout preparasyon, ok, m panse n ap fè l pi bèl. Paske nou se yon bèl radyo, yon bèl flannè. Non, yon flannè kanpe. Wi, n ap fè l pi bèl. N ap fin prepare tout bagay, maestro, se. Tèt bagay, aya man brother pa m, tèt frèt. N ap fin pale avèk yo aprè. Kite m fin prepare tout bagay, tèt frèt. Pa gen danje. Mèsi tout moun, n ap tounen.